devni manm chanèl sinema Etienne May la. Yon fason chak grenn videyo nou lage, YouTube ap voye mesaj la ba ou ke nou voye yon mesaj, ke nou lage yon videyo. Nou vin pale nou la de sinema. Nou vin pale de sinema la k ap vrèman fè, kòman m te kab di sa la, ka di sa la, k ap vrèman fè evasyon nan moman la. Nou te gen Maestro Kerwill ki se Dalonso Philippe ki te gen yon pwojè ki rele Li Domine m. Sorry, sorry, se pa Li Domine m, sorry. Li Domine m nan toujou nan tèt mwen paske se yon feyton m te renmen anpil. Feyton ki rele Yo Dejwe m lan. Ya, feyton sa apèn fini, Yo Dejwe m apèn fini la. Imedyatman li lanse yon premye pwojè la ki se Eksperyans, m kwè a 8 è pil aswè a la, pwojè sa ap deja disponib sou chanèl li an, ap live. So, motive pou n al gade pwojè sa, ou pran pou n al sipòte aktè, aktris nou yo k ap fè bon jan travay nan sinema ayisyèn nan. E nou genyen yon pwojè ki se rele Get Lemon, ki se yon, m ap lage, n ap deja wè tizè a. Se yon trè bèl pwojè, li deja lage tizè videyo a, trailer videyo a li deja lage, trailer feyton an. Se trè, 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 trè bèl, sa ap move anpil, guys. E nou gen Jenny Queen ankò, ki anonse li gen anpil bèl pwojè k ap soti la, mezanmi. Se bagay tèt chaje. So, sinema, antouka, m te kab di nou, pral gen dife, pral gen konparezon. So, nou gen Fednaelle ankò ki gen yon nouvo pwojè la k ap fè aktyalite sou entènèt la, ki se sou YouTube la, ki se Dora face à la haine. So, pwojè sa tèlman bèl, mezanmi, se yon lòt bagay. E pwojè sa poko gen konparezon. Alò, kòm nou konnen yo toujou fè konparezon antre Jenny Queen avèk Fednaelle, alò, n ap tann pwojè Jenny Queen yo pou nou konnen kòman sa prale. E nou gen anpil entèraksyon ki pral fèt, paske la nou deja konnen nimewo 1 Fednaelle gen yon bèl staff e li gen bon jan teknik de son, kameraman, tout sa bagay nòmal. Ankò, gen bon jan kalite imaj. So, Jenny Queen, malgre jan pwojè w yo ye, so gen bèl bon jan, m te kab di sa, bon jan fon. Men, imedyatman depi pwojè a pa gen vrèman bon jan imaj, bon jan son, so sa vrèman grav. Alò, m swete nou gade trailer videyo a, trailer feyton MK a. So, se trè, trè, trè byen, se trè, trè byen. Pa bliye ke abone avèk chanèl sa, like, paske w ap toujou jwenn videyo sa, w ap toujou jwenn tout ti enfòmasyon sou sinema, w ap toujou jwenn yo sou chanèl sa ki se Sinema Etienne May. Ou menm ki nan Etienne May la, ou menm ki nan sinema ayisyèn nan tou, abone avèk chanèl sa, abone, like, epi kòmante videyo nou yo, like videyo a, yon fason pou logarit videyo sa ka moute, pou YouTube ka fè plis moun wè videyo a, yon fason pou pwomosyon feyton yo fèt trè byen. Alò, se la nou rete, tchaw! Kiyès ki tèch pa bò isi an? E ou menm, kiyès ou ye? Ou antre kay moun ou pa menm frape, ou fè tankou se nan savann w ap antre, w ap mande kiyès ki tèch. Kesyon sa pa enpòtan. Oh oh. E m p ap soti la san nou pa ban m tèch. Ki kaka sa? Sa w vle di la ou menm? Sa e nan moulen w ap antre la? Sa e jaden manman a papa w? Fout ou deyò! M p ap soti la san nou pa ban m tèch. M pral fè w sòti.